Salut tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a mwen vini pou m rakonte nou, pou m eksplike nou kòman m te santi m premye fwa mwen te itilize kach ne. Premye fwa mwen te itilize kach ne, pou mwen menm, sa se pa t sèlman yon kach ne, se te yon kach zye, kach ne, kach bouch, paske mwen pa t santi m byen, mwen te santi m vrèman mal alèz. Lè pou m te pran telefòn mwen, pou m te verifye mesaj, e pou m te pran bous mwen, mwen te vrèman, vrèman santi m mal alèz kote ke mwen te itilize l pou la premyè fwa. Mwen pa t fè yon long pakou avè l, men mwen te itilize l pou m te fè yon ti sòti ki pa t twò lwen, ki pa t twò lwen. Mwen te vrèman santi m mal alèz paske se premye fwa mwen te mete l, paske yo te egzije pou tout moun mete l akoz de maladi sa, de viris lan k ap fè aktyalite nan lemond. Mwen te oblije pote l, men li pa trete m byen ditou, ditou. Li pa trete m byen. Ok, li pa trete m byen. Mwen te santi m mal alèz pou m te fè tout sa m ap fè. E l ap plede monte, depase limit li, l ap monte, l ap desann, ok. M pa t santi m byen. E jiska prezan, m pa janm santi m byen pou m itilize l. M santi m vrèman nwi lè m mete l, m pa byen. Donk, m pa fonksyone byen avè l. E kòmsi m ta di w mwen alèji avè l. Men fòk mwen mete l, mwen mete l, jiska prezan m pa byen. Ok, se te tout sa m te vini pou m te eksplike nou. M di fòk mwen vini pou m vini eksplike nou kòman mwen te santi m lè mwen te fèk mete kach ne, lè mwen te fèk ap itilize l pou la premyè fwa. M ap tann tout kòmantè yo pou nou di m èske nou alèz avè l, èske li fè nou byen, lè nou mete l kòman nou santi nou, èske nou santi nou byen. Paske mwen menm mwen pa byen lè m mete l, li rann mwen mal alèz nan tout sa m ap fè, li rann mwen mal alèz, m gen difikilte pou m fè tout sa m ap fè, pou m use telefòn mwen, m gen difikilte pou m rale bous mwen, pou m pran bagay. Se konsa, donk mwen oblije itilize l. Mèsi avèk tout moun. M ap tann kòmantè yo pou nou di m èske li fè, èske lè n te premye itilize l nou te santi nou menm jan avè m? Èske nou abitye avè l? Paske mwen menm jiska prezan m pa abitye avè l. E lè m ap sòti mwen rive byen lwen. Se aprè mwen tounen al chèche l paske yo egzije fòk ou pote l. Mwen rive byen lwen mwen tounen al chèche l. Se konsa. Se konsa. Ok, mèsi avèk chak moun ki pral pataje videyo sa pou mwen. Mwen renmen nou anpil anpil. Mèsi, m ap tann kòmantè nou yo. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo ankò.